Sa w balans lan? Onzyèm, dizyèm nan. M pa dakò w vle e fwaye w kraze non. L ap kraze pi rapid paske se sè m li ye. Sa pa gen panse ladan l. Stéphanie, si madanm ap parèt la? Madanm ou pap parèt, paske li gen yon pakèt bagay pou l fè. Cheri, madanm mwen. Wi, kiyès? On ti kou pou m vin pase. Ah wi, nou pa gen pwoblèm non. Silvouplè, al pran ti dlo pou mwen avan, silvouplè. On ti dlo, ant cho e glase, antre byen, tande. Enben ok mesye, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi wi. Ok. Wi. Cheri, mwen menm m pap ba w manti, m gentan pale avè w. Nou pap ka bay Fabie tout kòb sa. Kòman nou pa ka ba li la, èske li pa travay pou kòb lan? Mwen pa di w li pa travay pou kòb li. But nou gen bill nou pran ansanm e nou bezwen yon lòt moun tou ki pou travay nan biznis lan. So tout kòb sa fòk nou jere l cheri. Men lè w pran tout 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 kòb sa pou Fabienne sèlman li pa bon. Bon moun nan ap travay pou lajan l, ou pa wè jan Fabienne travay? Cheri m pa di w li pa travay non mwen menm. Ou pa wè sèl moun lè w parèt nan biznis lan ou wè l toujou ap travay? Oh sa w ap di konsa? Lè lè w t al bay fou yo nan lari a pran lajan nan men w lan m pa t wè w t ap plenyen konsa. M pa t wè sa te ba w pwoblèm. Mesye, sa se yon bagay ki pase deja, sa se yon bagay kòmsi m te ka di w ki pase, sa vle di pou l te touye m pito? Men non. M pa di pito w te touye w. Sa k di e fouye w te fouye w vre? Mesye, kòmsi sa se yon bagay ki gentan pase. Se yon bagay m pral met pwen sou sa wi, kòm m wè sa poko repete ankò. Veye w avè m, moun nan travay pou lajan l w ap di, w ap di sesi, w ap di sela. Mete kòb nan anvlòp la jis pou nou ka tou bay sèvant lan kòb pa l la tou, epi aprè sa mwen m ap desann anba m al pase frè Pewòl la pou mwen, dakò? Men w koupe kou nan lari w pa plenyen. An palan de sa cheri, nou peye moun yo, mwen cheri fò n ta fè yon ti sòti, ou konprann? Wi, kote w mennen m la? Ah, mesye, kote w renmen, m pa konnen. Kote ka fè w plezi. Nou gen lontan nou pa sòti vre, paske se sou plenyen m wè w te rete. M pa t swen, men ou konnen. Mesye, ou ta fè m plenyen tou, bagay yo tounen ti chen an. Epi men manyen w pa bay. Jan w t ap plenyen an. Ah, cheri, ou konnen, fatig. Bon, 24 sou 24. Kounye a w pa plenyen, kounye a se mwen k ap plenyen. An, ou pa renmen m non. Oh oh, li pa ban. Li gen gwosè fanm sa nan men li pa regle anyen. Bianca? Tati! Alo, m ap vini wi madam. Oh, e pa bon nan yo rele la? Men gen bagay wi. Gen lè gen kèk aksyon ki pral fèt anndan. M al gade sa k anndan. Men mwen wi. Oh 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 oh! Toujou vin travay la, gade. Gade ti bout pantalon sou li, ti mayo. M pa di w konsa pou w mare tèt ou lè w ap travay isi a. Mari moun yo vin pran w, travay ou vin travay. Mari kiyès li vin pran? Mari w mari ki moun ankò? Epi kot tabliye a? Kòm ou wè ou pa pran l, banm al pran l pou ou Suzy. Kòman w prese moun nan? An e sak fè l frekan konsa? A men epi l ap touche papa l. Men, touche lajan l. Epi apre sa, va met ti bout pantalon nan kay la tande. Sista ou anmède sèvant lan twòp. Ou konprann? Bagay w ap di sèvant lan gon ti bout pantalon sou li, sèvant lan se yon jèn timoun li ye, l mete sa l vle sou li. Lè pa ou menm ou gon ti bout pantalon sou ou, mari m ou vin pran? Non. Men fòk ou bay sèvant lan yon ti chans. Mari m pa moun kòmsi ki pral twonpe m a sèvant. Li pa ka vin pran mari m. E ken fò di yon bagay nan sa, paske gason kay la w ye, mwen m pa kapab. Bon, nou pa gen twò gwo koze n ap di non. E, alò, sista ou konnen ou nan kay la, bon, byen ke nou konnen ou pa gen anyen ke w ap fè la ou ye ansanm avèk nou. Alò, bon, si m ba ou sa, wa, si w bezwen yon ti bagay, wa jere ansanm avè l. M panse nou pa t ap ban mwen. Non, m pa al nan biznis lan jodi a non. Yeah man, m ap rele w pita. Ale. B, m prale. Men monchè. Bon, mwen pa wè, m panse ke ou te gen yon lòt bagay w ap regle. Non, baby, nan kwizin nan m te, m t ap lave veso. Waaw cheri, chak jou m di w m pa renmen sa, fòk nou pran yon sèvant met anndan kay la bebe. Men cheri m la, si m pa fè anyen, gen netwayaj pou fè, m sipoze fè l. Poukisa w bezwen pou m pran sèvant lan la? M pa renmen l cheri, wè nan moman ke m vini la gen chalè m te kapab kouche pran ti van, pale, paske gen anpil bagay pou nou pale de biznis. Se ou menm ki nan kwizin nan wap fè travay m pa renmen fòk ou pran yon sèvant cheri. Men mwen di w sa, jwenn sèvant lan li difisil cheri, ou pa konprann sa m di w lan, li difisil. Chèche l ou se map peye yon moun chèche l pou ou bebe, m vle yon sèvant anndan kay la bebe. Men poukisa w tenas konsa pou m pran sèvant lan Kenòl? Kisa k dèyè tèt ou, ki entansyon w? Mwen la m chita m pap fè anyen, èske lè w bezwen m ou pa jwenn mwen? Men w rele m la kounya m pa vin kote w? Ogmantasyon. Oh baby. Sèvant lan cheri. Oh kòman sèvant? Sa vle di sèvant lan ki nan men w konsa a? Sèvant lan cheri. M tande sa w di m fò ou pran yon sèvant bebe. Pou fè netwayaj. Men ki koze sa Kenò? M nan pale avè w ou lwen w ap di m sèvant lan sèvant lan. Pa lwen non. Sa vle di sèvant lan ki fè w pèdi w nan lalin konsa Kenòl? Men pa nan lalin bebe, se mwen ki kote w m ap pale ansanm avè w. Sa w ap di la a? Enben oke, sèvant ou bezwen m ap degaje pou m chèche yon sèvant. E pa sèvant ou bezwen? Wi, m vle pran. Enben oke cheri. Se vle m pa vle w m ap travay fè bagay sa yo chouchou. M ap chèche l baby pa gen pwoblèm. Se konsa m pa ka pale avè madanm mwen. M konnen. Oh, Oh, madam Kenòl. Bonswa Bianca, kòman w ye? M pa pi mal non, kòman timoun yo ye? M la, yo pa pi mal non. Bon Bianca, m fè w jwenn yon travay men mèsi ou ta rele m pou ta di m. Pa fòt mwen non madam Kenòl, se tan m pa genyen wi. Alò tan ou pa gen pou ta ban m yon ti kout fil? Humm. Ebyen ok. Kote Nadia? Li anndan wi. Ou mèt chita wi madam Kenòl. Ebyen ok cheri. M pral rele l pou ou. Ok. Madam Nadia? Wi? Men madam Kenòl vin kote w wi. Yes. Madam Kenòl. Oh. Kòman w ye la? Bagay serye w pale la frè. Yo, e jan l di la wi men. E yo, an palan de sa frè m, an nou pale bagay serye kounya. Kisa l ye la menm? E ti fanm ou te banm nan menn. Pale m de manzè menn, banm stati l menn. Kote w ye avèk fanm sa? Ti manzè frè, oh! Manzè yon timoun lari li ye frè, yon lari m di w menn. Yo manzè nan lari l te ye wi frè. Kwaze avèk manzè nan lari. Epi gon lòt patnè m frè. Ki bay manzè yon ti chanm kay li rete frè. Yo manzè yon lari fini wi frè. Monchè, de bagay frè m, si w pa di yon moun li, li pap konnen. Alò, ou konnen, m pa ta ka pa pale de sa ansanm avè w. Alò, byen ke m potko vin sou pwen sa avè w. Èske ou konnen nan moman, menn, manzè te vòlè bous mwen? M pa t konn sa, non, frè m, m pa t konn sa. M al kont manzè a, frè m. Manzè mete m dòmi, monchè. Manzè souse tete m, frè m. Manzè, gade, men mete m, a. W al bay manzè souse tete w. Oh, oh. Yo, se pou nan souse tete, manzè ap pran bous ou rapid, wi, frè. Lè m parèt la, premye bagay li pwopoze m souse tete gratis wi, menn. Alò, ou ta pa jwenn yon bagay gratis ou gen rezon bous ou pèdi a, frè. Depi e souse w al bay manzè souse tete w, frè. Fin ale nèt, wi, frè. Sa poko janm anyen, non. Kisa w konnen manzè ye pou mwen, frè m? Kisa l ye pou ou? Ti sè madanm mwen manzè te ye, wi. Pwoblèm nèt. Oh, nala, ou pral sezi nèt. Mwen menm kote avè m l ap viv kounya. Baz. Ebyen sa w fè nan ka sa, frè? De pye m nan sèl grenn soulye la, frè m, nan moman an. Sa pa soulye sèlman non, frè. Manzè toujou kòmsi te ka di w ap bay mwen nan kay la, menn. E gon jan l pale avè m. Yo, baz, m pa ba w manti, m gen pwoblèm. Ou chaje pwoblèm vre wi, frè. Sa pa pwoblèm fini non. Sa k pi fòkè a, li gon jan l pale avè m, mwen pèsonèlman, e l gon jan l pa respekte madanm mwen ki se grand sè l. Baz, bagay, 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 bagay. M pa ka di anyen nan sa pou ou non, frè. Syè, ou gen pwoblèm, frè, ou gen pwoblèm vre, frè. Bon, byen ke nan moman m pa ka di se ou menm ki koz tout sa yo, paske ou te just refere m yon moun, e nan moman se paske m te vin rakonte w pwoblèm mwen ki fè w te refere m li, m pa ka di se fòt ou, men baz, patnè w gen pwoblèm, frè. Kijan mari w ye? Ke nan pa pli mal non cheri, l anfòm wi. Ki bagay ki fè w sòti pou kò w? Okontrè m te di l yon bagay m bezwen eksplike w la, m di m ap rive kote w m p ap mize, sa k fè l kite m vini. Ranmase nèg sa humm tèt chaje. M kontan wè w, ou pap bwè anyen? M bwè anyen non, ou konnen m fèk sot lakay la, m te gentan fè manje. M bezwen fatige w. Mèsi wi pou zam nan ou te voye mwen an, m te byen bezwen. Pa gen pwoblèm non, bon pitit, pandan w ap di sa, m te gen zen sa pou m eksplike w. Sèvant lan ou wè m voye ba ou a, e pou mwen l te ye wi, ou wè m pran l voye l ba ou. E poukisa? Oh, ou fou pitit! Sa vle di jenn ti gengenn sa m ta pral pran pou travay lakay mwen? M gen mari? E mwen ou voye l ban mwen? Ah, sa wa degaje w ansanm avè l, mwen menm m konn kiyès mari m gen nan men m deja. E ou voye l ban mwen kòm mwen, mari m se yon moun ki trankil, ki respekte moun. Ebyen vwala, Kenòl li menm se yon ti dife volan l ye. Se yon moun ki gen je toupatou, e vre, li t ap vin file ti fanm nan nan kay la ban mwen la, li t ap ban mwen l kòm matlòt. E wi. Oh, non, Kenòl, Kenòl mwen pa konprann li, men mari w. M wè chak jou l leve, oh fò m gen sèvant, fò m, mande m poukisa m pa konnen. Bon, ou konnen jan Kenòl toujou ye nèg zizi li, li pa vle madanm li travay. Li pa vle madanm li travay. Men m ap bezwen yon sèvant, se yon moun ki nan laj, men e pa jenn ti bagay sa m pral pran pou travay lakay. Ebyen, sa pral depan si Kenòl vle moun ki nan laj. Kòman pou l pa dakò a? Ebyen, e fanm li bezwen tout bon vre? Li bezwen yon dezyèm madanm nan kay la? Men ou konn kiyès Kenòl ye deja. E vre? Ebyen, si w wè sa cheri, m ap fè gwo zen ansanm avè l, paske m wè l ban m anpil chalè pou bagay sèvant sa. Ah, e poutan ti pitit la yon bon ti pitit li ye. Li respekte moun, li saj, wi m wè sa. Si l pat bon m pa tap wè, mwen baw rezon ki fèm pa aksepte l, men pa pou anyen ankò. Yo menn si m te ou frè m tap met manzè deyò wi menn paske menn manzè menn gon dyab nan tèt li frè menn. Monchè m pap ka met manzè deyò non menn. Paske si m met manzè deyò twòp moun pral di oh se madanm mwen map imilye l map mete l deyò. Byen ke yo pap konprann sitiyasyon an men baz nan sans sa. M oblije panse bagay yo yon lòt fason. Ou konprann sa m di w la baz mwen? Monchè, alò, e se te yon plezi menn. M panse ke menn n ap rewè ankò menn. M ap tande patnè m. Ok frè m. Dakò patnè m. Toujou la. Sèl ti sè m nan k la pitit k ap bay pitit sa pwoblèm ap ba l boul. Tout jounen se yon diskisyon. Sa k pase menm? Li toujou ap veye ti bout pantalon l mete. Li toujou ap veye lè l pote manje ba nou anndan chanm nan, lè m pa pote pou li, s on dezas. Ban m di w yon bagay byen cheri. Demwazèl la se travay l ap travay, li pa ret ansanm avèk nou. Fò sa w la te konnen si w pa t gen sèvant lan la, li t ap fè konnen kote pran l se tchoulou e tchoulou l te vin fè. Sa vle di solisyon an se voye sèvant la ale fè l fè tout sa sèvant lan te konn fè a. Ou konnen, e fanmi. E fanmi w sèt, men gen kèk bagay li pa ka li pa ka fè. An palan de sa, apa m tande w di konsa l ap veye sèvant lan k ap mete ti bout pantalon. Jan w tande. Ey, Nadia kale je w. Li gen dwa pran pòz se pou ou l ap pran, se nan enterè w li ye. Epoutan se jalouzi pa l l ap fè anba anba. Gen dwa se avèk matlòt ou ap viv anndan kay la la ou pa janm konnen wi sè m. Kiyès matlòt li a?